Se te kounye a m pa ta viv ankò monchè. Woy! Men ou di m depi ou bwè w ap chante. Wi. Ou èske w gen nouvo mizik? Mizik m ap kalkile? M manke viv sitiyasyon m pa ka. Men ou ka ban m omwen yon ti bout mizik bagay sa. Bagay konsa konsa. Yeah. Wi. Ou mèt lage l, fanatik yo ap tann ou la bagay sa. Ah bon men. Ou mèt ban m yon nenpòt ti bout mizik. M manke viv reyalite yo, m pa ka jwenn pawòl yo. Men w ap kriye menn. E pa mwen kriye, e dlo k ap sot nan je m, e pa kriye mwen kriye. M pa ka jwenn pawòl yo, m bouke jwenn reyalite yo. Gen de lè m bezwen dlo, se nan men yo pou l ta ye. Gen de lè m bezwen ji, se nan men yo pou l ta ye. M mouri deja. M mouri deja. Gen de lè kè ap sote, yo pa vle santi mal paske gen de bagay yo konn fè nèg. Tenis lan e nan men yo pou l ye, pou yo santi yo gon sekirite paske frè yo a mouri deja. Oh men, tout sa m gen yo rayi mwen. Tout sa m gen Chantal rayi mwen. Kiyès Chantal la? Ti bouzan ou a wi menm, padon wi menm.